Hello zanmi m yo, lè se pa zen Christopher, se zen Oasis la. Ebyen, jodi a n pote pou ou zen chichi an. Anvan m kòmanse, m ap pwofite remèsye tout abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. Mèsi paske san nou Benjamin Production pa t ap janm grandi. E se avèk èd nou, pataj nou yo ki pral pèmèt chanèl YouTube Benjamin Jean Baptiste la grandi. Mèsi. Kisa dosye zen chichi an ye? Ann kòmanse. Se yon dyaspora k ap viv usa ki mande Chichi pou l siyen yon kontra ansanm avè l. Ebyen, kontra sa te siyen, kote ke misye ap sponsorize Chichi nan tout videyo li yo, pou Chichi fè yon buzz pou li, pou l poste l sou rezo sosyo yo antanke mennaj li. Chichi kòm entèlijan pa t vle fè sa, e yo fè yon kalkil ke misye gentan depanse 11,000 dola US pou Chichi, san konte yon machin li gentan genyen ki vini li achte pou Chichi pou 4,000 dola US, men machin sa poko dedwane. Ebyen zanmi m yo, sa pa t rete konsa, misye te rele Chichi lajistis. Ebyen, ann tande yon voice kote Chichi ap pale avèk misye. Se ou k pa eksplisit nan sa w ekri a. Paske m pa ka konprann ke ou te voye yon kòb bay Dominique pou mwen pou yon videyo. Ok. Kisa w te di m lè ou te voye kòb la bay Dominique? Se yon sòt de sponsor ke ou te ban mwen. Sorry si m yon ti jan bagay, se paske m ap kondwi. Se pou yon sponsor ke ou te ban mwen. Kounye a la w ap di m Dominique ka konn sa pou l fè. Men non! Si ou ta deside ou di ke ou p ap sponsorize pou videyo a ankò, ou pa gen kòb w ap bay, ou pa gen anyen pou wè avèk Chichi. Se mwen menm ki gen pou m remèt ou kòb la. Ou pa ka fè m sa, ou pa ka di m sa. Se mwen ki gen pou m remèt ou lajan. Se mwen menm ki gen pou m remèt ou lajan. Pa enkyete w pou sa cheri. Pa enkyete w pou sa. Sa w ap fè a, jwèt ou anvi jwe a, m gentan sou men m, m gentan konprann li. Se mwen menm k ap remèt ou lajan an. Si w vle fè l konsa, m pa gen pwoblèm tou. M pa gen pwoblèm. Men, si gen yon kòb pou m remèt ou, se mwen k pou remèt li. Ou pa gen pou di Dominique anyen. Sa se kòb, se yon depozit videyo pa m ke m te fè bay Dominique, ke se ou menm ki te fè l pou mwen. Tèt chaje fanatik yo. Se jan n tande a, jan n sot tande bagay la, bagay la pase. Ebyen dyaspora li menm ki pa egare, ki wè lajan n nan dlo, e pa gen okenn bòz ki fèt sou non l. Chichi li menm, lè Chichi wè bagay la te fòkè nan men l tou, Chichi gèlè te bezwen vire bagay la an relasyon serye. E dyaspora li menm ki t ap esplike Chichi, l di Chichi ke li gen mennaj. Ebyen, zen an melanje, zen an anpil. M ap mande w si w poko abòne ak chanèl la, abòne avè l. Nou pral tande yon lòt ti odyo kote ke dyaspora ap pale avèk Chichi. Ou di sa, ou pa seryez menm. Ou pa seryez menm menm menm. Ou konnen ou pa t ap fè l, ou pa t sipoze abize yon moun. Ou fè moun nan ede w soti nan tout pwoblèm ou ye, nan solitid ou te ye. Konprann, ou pran kòb mwen epi tou. Peye yon videyo, peye yon dezyèm videyo. Akamiz, ou mechant anpil. Zanmi, ou fè m sezi la. Epi tou pou rive ou vle blaze mwen menm, ou vle trete m de kokorat. A monchè, m pral oblije fè kèk moun konn bagay la. Paske m w ap voye mesaj w ap fè sou non m. Pran lòt WhatsApp ekri sou non m, met foto. Sa lèd menn. Poukisa, poukisa swadizan sa yo rele Emma ou HMI? Poukisa nou pa ka gen mwayen pa nou? Fè bagay yo travay pou nou gen kòb. Nou pa bezwen pran kòb lòt atis, pran kòb moun nan dyaspora pou nou abize menn. Hein? A monchè. M ap voye mesaj ki te ekri lontan, w ap mete dat ladan l, w ap mete non m. A monchè, ou fè m wont, ou fè m wont pou sa dò. Kote w ap mete ou benen sou. Ou pa t sipoze rive la menn. Si w te annik fè sa m te di w la, ou te annik kite m pran bagay la, that's it, tout bagay t ap fini. Sa ka rive m ede w yon jou. E tou nan lavi, m pa jwenn yon moun ede mwen menm oswa ede yon fanmi m. Sa pa t ap anyen. Ah, ou fè m wont Kamiz. E kounya m wè e bon lougawou w ye a vre. E kounya m wè w t ap manje piti a vre. E kounya m wè sa wi dò. Ah machè. Fè m wont. Kounya la ou panse bagay la e te jwèt. Kounya lè w wè l tout bon e kounya w sou remèt kòb la vre. Ebyen zanmi pa m yo se te konsa zen an te dewoule. Mwen byen kontan dèske nou fin tande zen an. Ebyen gen anpil moun k ap fè bòz sou rezo sosyo yo, y ap di ke misye s on mawozo, y ap di yon pakèt bagay mal de misye. Ebyen fòk ou konn sa nan vi an. Bòz la egziste pou l pèmèt yon moun grandi, pou l pèmèt yon moun avanse. Ebyen, jenòm sa ke y ap pale a, jenòm sa ke tout rezo sosyo ap pale de li nan moman sa la, ebyen, ou pa konnen konbyen milye de view, konbyen milyon de like, konbyen milyon de moun li pral genyen ki pral swiv li. Ou pa konn nan ki bi, si s on reyalite ou pa. M ap mande si s on reyalite pou nou kòmante pou n di wi se reyèl, se pa yon bòz k ap fèt ant Chichi ak jenòm sila. Ebyen, nou pral moutre w pou w ka rete an kominikasyon ansanm avèk nou. Si w nouvo sou chanèl la, n ap moutre w kòman pou w abòne. N ap mande pou w abòne ak chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn de videyo nou yo. Ebyen, ann swiv. Zanmi m yo, men kòman pou nou abòne avèk chanèl YouTube Benjamin Jean Baptiste la. Lè w fin abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn de videyo nou yo.